Bonjou, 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 kòman nou ye zanmi m yo? Tout moun k ap koute m sou YouTube, m konnen nou la an Ayiti, an Afrik, Sendomeng, Lafrans, Kanada, Chili, Brezil, Ozetazini, m konnen nou la, n ap gade, mèsi pou tout moun ki toujou pran plezi pou nou gade videyo m yo, m remèsye nou nan non Senyè a, s on gwo jou l fè jodi a. Nan Georgia gen anpil lapui, depi m maten e pa de lapui k ap vide. So m konnen s on benediksyon l ye lè lapui tonbe. So mwen vle fè nou konnen se nou menm ki ankouraje m pou m toujou lè m jwenn ti enfòmasyon pou m ban nou. Poko gen anyen k di sou tps. Men avan m kòmanse, m vle li on vèsè pou nou nan Ezayi. Paske Bondye fò nou nouri nanm nou. E pa sèlman tann pou nou tann nan men Senyè a. Li fè anpil pou nou. Lè w la sèlman, se yon gwo gras li ye. Paske si w sou de pye w, ou la w ap mache, ou gen zòrèy pou tande, bouch pou pale, gen moun ki kouche k pa ka menm grate kò yo menm. So se yon gwo gras Bondye ban nou. So m vle li nan Ezayi pou nou 43, ki di ke Bondye ap toujou delivre pèp li a. M pa fin twò twò fò nan kreyòl la men m ap eseye. Nou menm, Vèsè Ezayi 43, vèsè 1. Nou menm moun fanmi Jakòb yo, men sa Senyè a ap di nou kounye a, li menm ki te kreye nou an, nou menm moun Izrayèl yo, men sa l ap di nou, li menm ki te fè nou ak tou men l. Nou pa bezwen pè anyen. M ap toujou pwoteje nou. Se mwen menm ki te ban nou non nou pote a. Se pou mwen nou ye. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kanpe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap pote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife p ap boule nou. Flanm dife a p ap fè nou anyen. Paske se mwen menm, mwen se Senyè a, Bondye nou an, Bondye pèp Izrayèl la, ki yon Bondye apa. Se mwen menm k ap delivre nou. M ap, pou m te ka delivre nou, mwen te bay la peyi Lejip, peyi Letyopi ansanm ak peyi Seba nan plas nou. Amèn. Sa se te Ezayi 43, vèsè 1 a 3 m te li pou nou. Senyè a di konsa ke se pitit li, se li ki te fè nou a men. Li p ap kite lè nou kanpe nan dlo pou dlo a pote nou ale. Menm lè nou antre nan dife, nou p ap boule, gwo van p ap pote nou ale. Sa vle di ke tps pa yon pwoblèm pou li. Li gen tout sa nou bezwen nan men l. Se lè a k poko rive. Kon lè a rive, tout afè nou ap rezoud. Jodi a se premye me 2017 li ye, se yon gwo jou. M wè an Ayiti, y ap plante anpil, anpil, anpil. Prezidan nou Jovenel ap plante diri, m wè toupatou, e pa de plantasyon jodi a la ki sou pye. But pou Etazini menm, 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 gen yon gwo, gwo, gwo kokennchenn manifestasyon k ap pran plas jodi a la, premye me a. Manifestasyon, bi a se imigran avèk gwoup imigran ki an chaj avèk moun ki an chaj de inyon. 10,000 moun sipoze rankontre jodi a. Moun New York, Chicago, Seattle, Los Angeles, Fort Lauderdale, Florida, Portland. Tout moun sa yo sipoze rankontre jodi a nan New York pou yo fè gwo manifestasyon epi e lòt kote tou la, tout lòt kote ou wè m nonmen yo gen lòt ti manifestasyon. But pi gwo yo se nan New York li ye. So nou menm ki pa ka la, ann priye pou moun ki lòt bò yo. Paske manifestasyon ou konnen toujou yo toujou pa fin twò vle sa epi sitou kounye a la sou gwoup nou ye a la kounye a la anvan anyen se yon pwoblèm. Ou menm ki pa ka la kote w ye a pa gen kote priyè pa rive, priye pou moun sa yo ki nan lari a k ap manifeste a menm lè e pa pou ou, menm lè w pa la ou menm but ou gen dwa gen yon zanmi, ou gen dwa gen yon fanmi e ou menm ki pa la ou gen dwa la an espri avèk tout lòt moun yo ann priye pou yo. Ann priye pou youn a lòt. Sonje sa m toujou di, depi nou pran plezi pou nou ede lòt moun, pran chay lòt moun, ou menm pa w la, li menm Bondye ap pran l an konsiderasyon pou ou. So ann priye pou youn a lòt. Paske sa k gen pou l fèt la, l ap deja fèt. So sa se ti travay nou oblije fè, n ap toujou fè. Kòm Bondye sot di dife pa fè l pè, dlo pa fè l pè, traka nou, gwo van pa fè l pè, grangou nou pa fè l pè, so TPS, imigrasyon, citizen, green card pa ka fè l pè. Ou konprann? So mwen menm, kòm mwen toujou di, m citizen, but mwen menm m dwe la, whatever sa l ye a pou m toujou ap fè ankèt pou m wè ki mesaj m te ka pote pou nou. M toujou kontinye ekri senatè, m toujou tcheke men m poko tande anyen, poko gen anyen k di. But nou mèt deja met nan tèt nou ke rezilta a deja la deja, se jou k ap konte pou yo di nou pou nou vin aplike, pou nou fè sa nou gen pou nou fè pou yo renouvle nou. Paske nou menm ki la, nou chak grenn ki la, nou gen lòt fanmi an Ayiti n ap sipòte, se pa tèt nou sèlman. So si sa pa ta mache, gen anpil lòt moun k ap soufri. Men m p ap mete pa mache non, li deja mache o non de Jezi. Paske Jezi sot di sa la a, nan Ezayi. Tout gwo pwoblèm, tout sa l ye a se pou li ye, just fè l konfyans. Epi pafwa fò nou pran ti tan tou pou nou at least di yon vèsè, menm lè e pa anpil. Pran Bib la menm an kouran, menm lè e nan tren w ye, si w ap kondwi, m konnen w pa ka li, mòd kote w jwenn yon ti brek, kote w ye a, pran yon ti tan pou li menm yon sèl vèsè. Ok epi kontinye pataje kontinye ede youn a lòt lè w gen enfòmasyon pa kenbe l pou tèt ou kontinye renmen videyo m yo e pa bliye pou nou subscribe subscribe ki ekri an wouj sou youtube sa vle di ke nenpòt mesaj mwen jwenn mwen m pa ka tann lè w wè yo di wi yo apwouve pou yo bay renouvle tps la son dans m pral danse pou nou lè sa lè m rele pou m ban nou mesaj la m pa ka tann e m konnen gen anpil lòt moun tou ki pa ka tann So, ann kontinye fè sa nou gen pou nou fè epi nenpòt ti mesaj mwen jwenn, m ap toujou kontinye ban nou. Men an toujou la, ou konnen fò m toujou fè ti masaj pou m retire dlo a paske lè dlo a chita l pa ka fè okenn wout. Si se pa yon moun a men timoun yo, moun ki pou mase l pou mwen. Ou konprann paske kansè, gras a Dye menm lè m te gen staj 3 kansè, but mwen toujou la m ap viv. Pito m la, kon di moun yo di pito nou lèd nou la. Cheve yo ap kontinye pouse, ane pase, vè lè konsa, e konsa, m pat gen cheve menm. So, sa tout sa Bondye ban mwen, mwen di l mèsi, paske m la pou timoun yo, ou konprann, lè yon timoun pa gen manman, l pa, ou konprann, manman mouri, e bagay ki trè di. Pa gen moun ki ka okipe pitit ou pou ou pi byen pase w. So ann renmen youn a lòt, ann kontinye ede lòt pote chay, youn pote chay lòt, epi Bondye li menm l ap pran sanl pou l travay pou ou. So pou manifestasyon an m konnen ke n ap jwenn bon rezilta. Epi men poukisa yo fè manifestasyon e pou ka pote mo bay prezidan an pou l ka wè ke gen moun ki kanpe, nou kanpe, nou p ap asepte sa l vle ban nou. Paske travay nou vin travay, e pa anyen mal nou vin fè nan peyi a. Pi vye travay yo e nou menm ki fè yo, de twa travay. So, nou te ede yo pote chay pa yo tou. Ou konprann? So, pou yo pa ka just rete konsa pou yo di ke yo pap bagay. Tout bagay ap pase o non de Jezi. So, rete a lapè Bondye, m renmen nou nan non Senyè a. Bòn joune, epi nenpòt bon mesaj m jwenn, m ap toujou bay. Pa bliye subscribe, pa bliye like videyo a, e pa bliye share l. Share li bay zanmi w. Ok? Rete a lapè Bondye. I love you guys. M renmen nou nan non Senyè a. Bye bye.